Gade mesye, gade jan m ap byen pase nan peyi mesye. Kraze papa tout li ye. Menm nan telefòn m ap bat yo. Pretty face, thin waist with the sick weave. First time fish tailing in the six speed. Real bad boy, tell him come and get. Papa tout isi! Oh! Ak gen la ankò? E sa li pa janm pa vin nan gran nèg la. Ah, ou konnen monchè, lòt ti jèn ou dwe fè efò menn. Bon machin li nan bouda l Ah, monchè. Poko anyen la non papa. Bon m pral chanje machin sa la, frè m. Ok. Yo, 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 on pwoblèm ki la menn, m pa konn kijan w ka ede m, hein. Ki jan de pwoblèm ki la? Men, m sot nan dènye mak telefòn menn, pou m achte la menn, m pa gen kòb, nèg la mande m 2000 dola menn, m pa konn kijan w ap fè ede m nan bagay sa, hein. Kisa w vle m fè pou ou la menn? Prete m 2000 dola menn, silvouplè, hein. Ah. Kot se ti gran nèg ou ye menn, oh. Aprè 1 an w ap ban m wi. Ah menn, m ap felisite w wi menn, premye jèn m wè k fè efò konsa wi menn. Aprè 1 an w ap ban m, w ap remèt m kòb mwen. Oh! Tout 1 an menn? Ah wi. Aprè 1 an la. Sa m ba w respè a monchè. Aprè 1 an w ap ban m, w ap remèt m. Anben, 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 gade m pou wè non menn. Ah! Ah, ki pa ban m fon vire nan jeep nan machin sa la. Ah, se pa ban m gwo papye menn. Ah monchè, mwen e konsa m sèvi wi menn. Ah! Konsa m sèvi. Wè m di w la sa, sa vle di m ba w bon an. Ah! Non, sa pa anyen, m ka ba w plis toujou. Ah, men. Pa bon vre menn. M pa bezwen pè. Ale, ale. Wè. Aprè 1 an, w ap ban m kòb la aprè 1 an. Men pa gen pwoblèm, papa. One love, one love, pa gen pwoblèm. M la pou m ap ba w sèvis. Papa gen nouvo fòn kounya menn. Kote telefòn k ap mennen, si pa gen gwo telefòn kounya menn. Non monchè, bon ou wè mwen sa pa boule sa ou wè. One love, papa. Sa se nan konpayi a m fè yo fè yo pou mwen. One love, papa. Wè. Wè. Konpa Magazine. Haha, nouvo ane, nouvo telefòn ki pa pito ti blòdè kon te konsa menn. Nèg la prete m 2000 dola pou 1 an menn. Kounya m pral remèt 2000 dola sa jis lòt ane. Haha, wou! Yon telefòn manman. Haha! Jodi a se premye janvye, m pa pèsète nou kale m kòb mwen touswit, touswit, m pa nan rans menm. M pa fè l ban m kòb mwen. Oh! Pa sonje se pou 1 an m te prete w kòb la menm? Pou 1 an. Bon, bon, la yè m pran kòb la, mwen w ap di pou 1 an. Jodi a se premye janvye ye wi. Premye janvye 2019 wi menm. Oh, ok. Ah, men wi, poko gen 1 an non, sa fè gen yon jou nan menm wi. Sa w ap di m la? M prete w yon kòb 31 desanm, jodi a e premye janvye w ap di m li poko gen 1 an. 2018 nou ye la? Non, 2018 ane, hein? Ah non, men se premye janvye 2019 nou ye la. Yo, kale kòb mwen tande papa, kale m kòb mwen. E pa konsa papa tout, oh, pou 1 an ou bay yon jou nan menm wi. Ok. 2018 nou ye la? Nou pa 2018, byen se vre, men ane a poko rive, hein? Kijan ane, yo, m pa nan pale avè w, ban m telefòn mwen tande papa. Se sa pou m chwa. Se sa pou m sezi pou l tande. Men, gade nèg mesye, m poko menm fè sa m ap fè. Yo, fè sa, m pa nan pale anpil a nèg ankò tande papa. Enbesil. Ah, m pap dekouraje non, lavi se konsa. Timoun kounya pa konnen tonton Nwèl. Pou yo fèt la purement matériel. Strès quotidien.